Hey! Ou gwa nou ye wi. Atake, atake. La m kanpe la. Go, go, go! La m kanpe. Degounen bay. Degounen bay. Bay. Atake, atake, atake. Ah, ay bay la chye, m pa ka nan goumen sou zam. Se sou men pou frape m. Mete atè gwo po. Ay, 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 ay. Frape, frape. M pral kase de je w. Epi si w wè sa. M pral pete kòt ou. Se mwen k pral met pat tomat nan do w, baz. Ou poko konn kote w gad la, baz. Pral kase tout kòt ou, wi. Se sa pou fè m. M deja sou pikan m la w vin di m pale m. Èske e kòkòday m ye? Men mwen, wi. Talè. Poukisa n ap goumen la menm? Nyann monchè. Sa m bezwen konn poukisa m ap goumen. Yo di nou goumen, nou goumen. Depi nou piti se konsa yo toujou fè. Yo di nou goumen, nou goumen. Wap vin mande m poukisa. Sa e bay lach, m pa nan bagay sa menm. Talè, talè. Men poukisa se nou menm ki pa menm ka mete yon bon rad sou nou, ki pa menm ka manje a k ap goumen antre nou? Tonnè menn, ki radòt misye ap vin di la? Ou gentan pè? Ay bay lach ye wi frè. Talè menn, talè. Monchè kare mouda w pou nou voye fay. Talè menn, vin pale. Poukisa moun sa yo k ap chofe nou la, yo pa separe nou? Ou wè kòman yo abiye fre? Olye yo ta separe nou mete w la nan mitan nou, se yo k ap ankouraje nou. Poukisa se yo? M pa bezwen konnen. Yo mete nou anfas pou nou fè yon konba, sa k soti, soti. Ou pa gen lojik pou ap vin ban m. A vle di ou pa vle fè kenn lojik. M pa nan lojik avè w. Ou pa vle tande larezon. Kawo pou nou voye fay. Enben ok. M pral efase w. Men ou konn sa k rive? Avan menm mwen elimine w, m gon dènye kesyon m ap poze w. Tonnè menn. Èske se jounalis ou ye menn? Listen, listen. Mwen menm m pa nèg ki konn batay avèk nèg ki san fanmi. Dabò, fòk ou di m kiyès ki granmoun w. Aprè, pou m konnen m elimine tout ras fanmi sa nèt. Kisa w bezwen nan fanmi an? Enben reponn. Hein? Kisa w bezwen? Enben ok bòs. Manman m mouri. Papa m mouri tou. Men, misye te rele Desalin. Misye te mouri Pon Wouj. E se menm fanmi misye yo ki te tchwe l. E mwen menm tou, di m kiyès ki fanmi w avan m elimine w. Bon, mwen menm tou, manman m la, l ap viv. Men manzè s on fanm ki yon ti jan gen pye chiko. Kòmsi pye lejè. Li pa vle di m kiyès ki papa m. Men, selon sa vwazinay nan zòn nan ap di m, yo di m papa m te mouri Pon Wouj. E li mouri 17 oktòb 1806. Yo di se menm fanmi a yo tout te touye l. Men m pa t konn misye non. Yo di rele Janjak. A bay goumen wi. Papa w rele Janjak? Wi. Kòman papa w fè rele Janjak la? Enben yo di m se Janjak ki rele. M di sa. Ah, enposib monchè. Papa m se Janjak tou wi te rele. Papa w rele Janjak? E kote w di papa w te mouri a? Se la tou wi papa m te mouri. Menm fanmi a yo ki te tchwe wi. Kòman sa fè rive menm? Sa vle di papa w mouri Pon Wouj? Wi. Papa m mouri Pon Wouj. Papa w te rele Janjak. Papa m rele Janjak. Wi. Oh. Enposib. Sanble nou gen menm papa wi menn. Nou gen menm papa. Sa pa ka posib monchè. Enben si nou gen menm papa, nou se frè wi. Ou pa santi sa? Ou konn sa k rive vin ba l. Ou wè moun sa yo k ap chofe nou pou nou goumen an, yo konnen trè byen se frè ak frè nou ye. Men y ap chofe nou pou nou goumen, pou youn ka elimine lòt. Ou wè la, nou p ap pran nan konplo sa. Si nou te konn pran nan li oparavan, kounye a nou p ap pran nan li ankò. Ou wè se moman pou nou ini fòs an nou ansanm pou nou goumen kont yo. Egzakteman. Ou wè la, m te vin goumen avè w tou grangou. M gon 100 goud la, m ap ba w 50 goud, m pran 50 goud. Nou pral manje pen, epi n ap chita pou nou panse a yon estrateji pou n goumen ak moun sa yo pito, olye se nou menm nan k ap goumen. Sa w di a, m dakò avè w a 100 pou 100. N ap mete granmoun sou nou pou nou vin anfas moun sa yo. Egzakteman.